janm pa konn konba. Talè a lè mwen m ap pale ak Fene a la, ou pa konnen Fene deklare m, li di m pitit Adeline nan se pitit pa l. Manmi, jiskilè w ap bay bagay sa a vag, w ap kite bagay sa a? Men manmi, si m di w pitit Adeline nan se pitit li, sèke se pou li wi manmi. Bay bagay sa a vag non, m priye w an gras. Ba l vag. Kòman w ta vle pou m ta bay bagay sa a vag? Tankou la, ou pa wè tout rèv Fene, tout vizyon Fene, si l fè yon pitit, se pou l pase tout byen l sou non pitit la? Mwen menm kilè m ap yon moun? Manmi, manmi. Pou devan m nan la, sa pa ka fèt non. Manmi, bay timoun yo yon chans, ba yo yon chans pou yo viv. Manmi, ban m di w. Nan lavi, pa panse ke tout bagay se an favè w pou yo ye, se ou pou toujou ap byen pase, pou pa janm gen pwoblèm menm. Bay moun yo yon chans pou yo viv, manmi. Tribilasyon pa m nan m te gentan pase l deja. Manmi, ou gen pitit fi tou. Pa bliye ou gen yon sèl pitit fi ki se mwen menm. Pa bliye sa. M konnen m te gen pitit fi men m pa t konn fè bout mechanste. Manmi, m p ap vin peye konsekans. Ki konsekans ou pral pale a, w ap pale a la a? Tankou la se vant m pa gen menm pou m fè bon pitit. Tankou Fene Koyo ou menm ou ti Sina, e sa ke w pa manman m a son bon moun nan? Manmi, sa w ap, e ou ban m madichon? Sa vle di ou ban m madichon tout sa k ap pase yo? Antoulèka mwen m pa bezwen konnen, m te jwenn yon nèg ki te okipe m byen, m pa t jwenn yon nèg yo te ban m tout ba m. Sof ke m di manmi, bay bagay sa a vag, bay moun yo yon chans pou yo viv. Paske mwen menm tou demen se demen m gen pou m fè vi m. M gen pou m gen timoun manmi. Pou t alèz la, Love, Love vle pale avè w. Pou t alèz la, pou m kite Fene gade pitit Adeline nan. E pa vre? Pou t alèz. Manmi, si Fene di w pitit Adeline ki pa menm pou li a. Manmi, si l di w pitit la se pou li, se pou li l ye. Se pou sa l t ap plede di pitit Magdala se pitit pa li te ye. Manmi, pa bliye, Fene, Adeline poko gen 9 mwa non depi Fene te mete l deyò. Adeline poko gen 9 mwa depi. Sa w ap di a la se pawòl pa w. Depi m la, Fene pa ka gen pitit. Manmi, bagay sa ou kòmanse chaje tèt mwen menm la, pi menm se m retire menm. Se pou ou m ap fè sa Lovely. Se pou mwen, kisa w ap fè? An? Sa se yon bon egzanp la? Sa pa yon bon egzanp mwen manman. Ok kounya l pa yon bon egzanp. Lè Fene fin pran fanm ni, li gen pitit, li di, li di pitit Adeline nan se pitit pa l, li pran tout byen l li pase sou non pitit Adeline nan, ou chire w pa ka. Ebyen manmi, fò Fene te fè fwaye, ou pat konn sa? Fò l te fè vi l, ou pat konnen fò l te gen fanm, se li ki pou t ap okipe l. Se pa jan de fanm sa yo. Depi ou marye avèk yon moun, se ou pou okipe l, ou pou ba l tout sa l ke bezwen. M pa di Fene pap pran fanm. Fene ap gon ti fanm, l ap soti avè l, l ap vin dòmi lakay mwen. Se nan, se dayè se se pye bannann mi. Ebyen manmi ou mèt pran Fene ou fini. Kisa w di m la Lovely? Manmi, manmi. Kisa w repete w di m la? Madanm frekan avè w tande. Paske mwen pa konn kijan, kijan pou pale avè m anndan kay la. Mwen pa konn kijan pou pale avè m anndan kay la. Pou m pran Fene m fini. Ou gen rezon wi. Ou gen rezon. Ou konn se ou menm k ap ranmase humm sa m di a m bwè l pou ou. Kad jan Lovely vin frekan mesye. M pa gen vant non pou m fè pitit. Lòt la soti pou l fouch, se pou l chache pou l jwenn kot Adeline ye.